Really good. Vrè solid. Monchè, pou m pa fè jalouzi, e m pral di yon bagay la, petèt pou la premyè fwa ou pral tande l. E si w fè tès lan la, tout moun ap di w yes, Bicha, you right. Sonson. Se fim prefere w oubyen se fim ou panse ki pi solid ke li? Aprè I Love You Anne, se fim ki plis rive sou mwen. Se vre? Gen moun ki di Alelouya, gen moun ki di Chomeko, gen moun ki di VIP, gen moun ki di La Peur d'aimer. M te nan La Peur d'aimer tou avan I Love You Anne. Tèt chaje nèt. Yo! Gen moun ki di Chokola, gen moun ki di Milyonè pa erè. Sonson. M poko wè Sonson. E ou menm ki fim ayisyen prefere w? Sonson. Ah, apa I Love You Anne. La Rebelle et La Peur d'aimer. La Peur d'aimer. La Rebelle. Non, La Peur d'aimer pi bon. E ban m ban nou ti anekdòt sou La Peur d'aimer. Reginald rele mwen. La Peur d'aimer a solid. Reginald rele mwen. Absolutely. La Peur d'aimer. Èske si m ba w pase ladan l, m ba w 30 segond, ou ka fè prèv ou an 30 segond? M di, poukisa tout 30 segond sa a? Li toujou byen lè moun kwè nan tèt li. Efektivman, m pran 30 segond nan film nan, se te yon malè, men. Wi, ou te gen yon sèn.